N ap voye yon gwo bonswa a tout zanmi ki deja branche sou OAOX Media. OAOX Media se yon medya kote ke ki pran nesans, m kwè ke OAOX pale de sa deja, men ide sa te nan tèt anpil moun ki t ap gade Oze Armand, pandan ke m sonje nou te gen emisyon nan Voix Nord Louisiane, epi nan tèt tout moun, nou te wè nou te ka abouti a yon medya konsa. Epi pandan ke sa nan tèt mwen, nan tèt Belizaire, nou toujou pale de sa, epi jounen jodi a, nou abouti avèk gran pwojè sa. E se premye fwa mwen m pral kòmanse yon emisyon nan OAOX Media. Emisyon sa, li rele Sosyete. Se yon emisyon ke w ap genyen pou swiv chak vandredi apati de 3 zè. E byen antandi, jodi a, byen ke nou 3 zè sa la gen anpil moun m panse k ap vasiye ant OAOX avèk match Real Madrid lan, men mwen konnen gen anpil ansyen zanmi mwen ki konn toujou renmen tande mwen. Ou pral mete emisyon sa nan ajenda w paske mwen menm depi m ap pale m toujou gon bagay ke m pote pou aprann. E se pa di m di w kouri kite match foutbòl la dan la totalite, men m konnen si w chwazi swiv emisyon sa ki se Sosyete, w ap benefisye anpil bagay. E nou salye PDG nou, Osé Armand, ki pote gwo tonton medya sa pou kominote a. E Jean Baptiste, m kwè ou abitye avèk ni vizaj la, ni vwa, ni non an. Nou salye Armand Belizaire, toute la famille Armand, bien entendu. Armand Kerline, Armand Josiane, Armand Josette, Armand Kenel Dino. Armand Kenel, nou salye ou, nou pa konnen si w deja branche. Nou gen yon oditè ki toujou, ki toujou, se Macena Francillon. Anpil fwa ke mwen branche OAOX, mesye sa toujou la. Elize Moise, nou salye nou, e ni moun k ap swiv nou Saint-Louis du Nord, ni moun k ap swiv nou nan peyi Dayiti, ni moun k ap swiv nou aletranje, nou salye nou. Nou pral pote pou ou yon emisyon ki rele Sosyete. E se emisyon sa ke w ap genyen pou swiv avèk nou ki se Maître Jonas Charité. Se yon ansyen prezantatè ke w konn tande ni sou radyo Télé Phoenix. Se la nou te kòmanse, lè sa Phoenix te, non m p ap di ki kote paske se yon piblisite ke m pral fè pou antrepriz la, se yon antrepriz ke l te ye, men nou te nan centre-ville la. Apre sa, nou te ale nan Radyo Sansasyon, nou te prezante emisyon Tanbou Verite, se yon emisyon ke m konnen w te konn swiv. Apre, nou te ale nan radyo Lavwa Nò Lwizyèn, men ki pa t fè long fe. Lavwa Nò Lwizyèn, nou te pase yon bon tan, men tout sa m ap di w la, nou te toujou avèk ekip Armand. Lè nou pa t avèk Armand Belizaire, nou te avèk Armand Kenel. E jodi a, se yon fyète pou mwen avèk Armand Osé. E Armand se tout fanmi sa, se yon fanmi ki renmen sa nou rele, ke se swa radyodifizyon, ke se swa televizyon, ke se swa medya an liy, n ap inove, n ap pwogrese, e se ankò yon fwa yon fyète pou nou prezante w emisyon sa ki se Sosyete. La ke nou gen pou n al pale de sa nou rele sivilizasyon. Sivilizasyon. Nan istwa imanite a, nou di ke si nou nan yon kontèks evolisyonism, nou pral konnen ke e dan le tan ke tout moun nèt, nou ta pral konnen ke lòm te nomad. Nomad. Nomad la vle di ke nou pa t gon abitasyon kote ke nou t ap viv de manyè fiks, men nou te viv an gwoup. An gwoup. Sa vle di ke lòm te a la recherche de quelque chose. Nou gon bagay ke nou te toujou ap chèche. E sa nou t ap chèche a, li pa, paske sa l vle di ke e te gen anpil sivilizasyon. Lè n pale de sivilizasyon, n pale de sivilizasyon de Mezopotamyèn. sivilizasyon sa. Se te premyè fòm de sivilizasyon. Sa nou vle di la, nan sivilizasyon sa, sivilizasyon mezopotamyèn ke n ap pale a, nou dwe note ke nan sivilizasyon sa, li te egziste de règ, de prensip, jiska prezan, ki pa t egziste sou la fòm de dwa, men te genyen sa nou rele de koutim. Gon seri de bagay ke nou te aksepte, se yon seri de pratik, e lè nou ka pale de pratik kotidyèn. Men otomatikman, pèp sa yo, lè nou t ap a la rechèch de avanti la, nou t al debouche sou lòt sivilizasyon. E imedyatman ke n al debouche sou sivilizasyon sa yo, otomatikman, se te lagè. Nou wè kòman n al debouche sou gè la. Otomatikman, lè n di otomatikman se lagè la, paske lòm, si n ap repete menm sa Charles Darwin, lòm te o stad danimal. Nou te konn aji menm jan avèk bèt yo, menm aksyon yo. Sa vle di ke sa? Nou te toujou an gè. Eskize. Sa nou wè ke vin gen de bagay. Vin gen yon bagay avan sivilizasyon ke nou te rele l'amour de soi. L'amour de soi se te pratik sa ki te primòdyal. Men avèk sivilizasyon nou vin gen yon lòt bagay nou konnen ke l'amour propre. Mwen di de konsèp, sak fè m te di swiv emisyon sa, w ap jwenn yon bagay omwen w ap sonje. Nou pale de l'amour de soi, se te avan sivilizasyon, epi nou pale de l'amour propre. Lè n pale de l'amour de soi, l'amour de soi se l'instinct de conservation de vie. Ok? Se l'instinct de conservation de vie. Sa vle di kisa? Sa vle di ke nou, menm si moun nan pa egzanp, menm si moun nan pa egzanp ta pral mouri, menm si moun nan ta pral mouri, li genyen yon entansyon pou li kòmsi rete an vi. Menm si li ta chwazi, menm si li ta chwazi, pa egzanp, moun nan chwazi pou l al touye tèt li, li ta pran kòd li, li pran tout afè l, li mete yo pou l al pann tèt li, serye, lè l ap pase, l ap wè yon moto k ap travèse wout la, l ap renka kò l. Byenke l pral touye tèt li. Se la nou pale de l'instinct de conservation de vie a. M pa konnen si jiska prezan nou la. E menm si li menm se yon bagay ke l ta pral bwè pou l al touye tèt li, pandan l nan wout, li pral achte bagay la pou l al touye tèt li, menm si l wè yon machin ap vini ak tout vitès, li p ap foure kò l anba l. Paske li vle konsève vi l. Men avèk aparisyon sivilizasyon an, nou vin konnen sa yo rele lamou pwòp. Kounye a la, kisa k lamou pwòp la? Lamou pwòp, tankou Rochefoucauld te ka defini l, La Rochefoucauld, e se yon filozòf fransè, li te kab di se l'intérêt porté. Lamou pwòp se l'intérêt porté. Li, gon kote li te di ke l'amour propre c'est le mobile de toutes nos actions. L'amour propre c'est le mobile de toutes nos actions. Pa egzanp, ban m refè paralèl la, dans l'instinct de conservation de vie a, ki se l'amour de soi, moun nan parèt li jwenn Li parèt li jwenn yon pye mango, li keyi yon kantite mango, li manje yon kantite mango, imedyatman ke grangou l pase, epi li vire do l, li kite rès mango yo. Si l parèt se nan yon sous dlo l rive, li parèt li bwè yon kantite dlo, epi l kite sous la, epi lòt moun vini yo bwè. Konsa tou, li parèt si se nan yon jaden kèlkonk, nan sa l parèt la, li pran yon kantite sèlman pou l rete an vi. Men li pa ri, sa se nan l'amour de soi. Men lè n rive nan l'amour propre, kisa k vin pase? Li vle pou l kenbe tout bagay yo pou li. Premyèman, li parèt nan pye mango a, li manje mango, epi li di pye mango sa a se pou mwen. Pye mango sa a se pou mwen. Enben, avèk aparisyon la e sivilizasyon an, se sa ki vin pèmèt ke nou vin an gè konsa. Gè yo, nou vle sa ki la, se pou mwen li ye. Chak sivilizasyon yo parèt, epi lè yo vin twoke kòn yo, epi vin pa gen sa yo rele yon, vrèman yon antant, epi sa k parèt, se lagè. E m kwè ke parallèle entre amour propre et amour de soi, m kwè n konprann li. La Rochefoucauld te vin pi byen eksplike l, li di ke chak aksyon ke nou fè nan mond lan, li genyen sa yo rele yon enterè pòte. Mwen sonje, m ap pran ti anekdòt, m sonje m te konn al lekòl, menm si lapli ap tonbe, fòk mwen abiye m al lekòl. Epi papa m rete, papa m di konsa, ala nèg renmen lekòl, nan tout pitit li yo, se mwen menm ki pi renmen lekòl. Men, papa m pa janm rive pou l wè kisa ki enterè pòte a. Enterè a se pa paske m te renmen lekòl vre, men pandan ke m al lekòl, nan epòk ke mwen menm m ap rantre, m ap rantre swa kay frè oubyen lise nan epòk la, ò se pandan se lè sa pandan m pral lekòl la pou m soti depi dè ri pou m rive devan kay sè a avèk yon ti demwazèl ke m renmen. Èske n konprann kisa k lanmou pwòp la? M panse ke Oze, m kwè w ap wè ke sa pa sa m te wè papa m pa t wè a. Ke li panse se lekòl la m twò renmen ki fè menm si lapli m al lekòl. E poutan, se pandan ke m pral lekòl la pou m kwaze avèk ti demwazèl ke m renmen an. Se sa ki enterè pòte a. Genyen yon enterè pwòp. Sa ke chak sa ke moun nan fè li genyen yon enterè ladan l. Se lanmou pwòp. Ki diferan de l'amour de soi. L'amour de soi nou di se l'instinct de conservation de vie. Ke pou moun nan gade le survie, men l'amour se l'amour de soi, l'amour propre la se yon enterè ke l genyen nan yon bagay ke ou wè li pouse ladan l. Tout pouse ou wè l ap pouse genyen yon enterè. Ke menm si pa egzanp nou ta ka menm fè paralèl la, poukisa ke Lèzetazini kite espas li, li ale nan lòt kontinan, l al men pouse la L al pouse Izrayèl nan gè kontre Iran. Se lanmou pwòp. Se sa ki amou pwòp la. Li genyen sa nou rele yon enterè. Petèt, ou ka di, bon, ki enterè? N ap spekile, men ki enterè ke l genyen pou l ap mete tout misil, tout milyon sa yo deyò nan yon gè, kote ke se pa menm peyi li ki nan gè la. Men kounye a la, ou pral gade enterè ki nan do l la. Se petèt li pa vle ke Iran monte an pwisans. Paske kote l ye a, li pa ta vle yon lòt peyi rive la osi vit. Ò, gon seri de richès ki nan men Iran, ke li menm li pa genyen yo lakay li. Si l pa genyen yo, Iran genyen yo, li gentan gade e si l kite Iran pwogrese, enben, se menm jan nan match foutbòl, ou konn wè gen yon ekip ki konnen l pa gen kapasite teknik pou l jwe avèk lòt ekip la, chak 3 pas lòt ekip la fè l tiye match la. Li tiye l pa yon fot. Li fòk kanpe balon an pou al rekòmanse. Enben se menm jan tou, ou wè kisa Etazini fè, li rantre nan gè la, kounye a ou pa ka di bon Etazini, bon poukisa Trump chwazi ale nan yon gè konsa, ki enterè ke l genyen? Non, li gen yon enterè ke w pa wè. Se pou m kapab byen di w ke mwen menm, mwen gen yon enterè ke papa m pa t wè, lapli mèt ap tonbe. Pou mwen, pi jou m te pi rayi lekòl, se vandredi, paske m konnen samdi avèk dimanch pral long anpil jiskaske m jwenn lendi a. Entèval vandredi avèk lendi a pou mwen 2 jou sa yo, li trè long paske m ap bezwen 2 jou sa yo pou m te kapab swa wè yon kamarad ki bò kote m paske tout sa yo rantre nan feeling, nan feeling ke n ap bezwen ki pral motive nou pou nou rete nan klas la tou. Ke se swa se pwofesè a, paske m sonje lè m ap fè primè, mwen te gen yon pwofesè, m pa bezwen site non l, men m te tèlman renmen pwofesè a, menm lè lekòl pral lage, mwen santi m pa ka detache m de pwofesè a. Se yon pwofesè fi. Jiska prezan m wè, bon, èske li pran retrèt nan leta? M pa konnen. Paske m pa twò enfòme de sa. Se madam Amoncoeur Ténor. Madam Amoncoeur, e li se te pwofesè m an katriyèm ane. E lè lekòl tèmine pou m al lakay mwen, m santi m pral pase twòp tan pou demen rive pou m rewè madam nan. Men konsa tou, si madam nan, kòmsi se yon madam ke m pa t renmen wè, monchè, le tan ke m fè devan klas la, li t ap trè, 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 trè long. Li t ap trè, trè, trè long. E pou m byen di w ke l'intérêt porté, l'intérêt porté, la se lamou pwòp. Se pou m byen di nou an rezime, tout sa ke w ap fè, w ap fè menm nèt nèt nèt, ou gen yon enterè ladan l. Si moun nan pa gen yon enterè ladan l, li p ap fè l. Se enterè a ki sous de motivasyon an. L'amour propre c'est le mobile de toutes nos actions. Piga w wè moun ap fè yon bagay epi di, w ap di bon men ki enterè, ou menm ou pa wè enterè ke l gen ladan l. Men si l pa t gen yon enterè ladan l, m garanti w li pa t ap fè l. Paske avèk l'apparition de sa nou rele sivilizasyon, li vin fè mond lan menm vin reflechi yon lòt jan. Li vin fè mond lan wè bagay yo, wè bagay yo, wè bagay yo yon lòt jan. Se tankou Jean-Jacques Rousseau te di l, li di ke nan ouvraj li ki di L'inégalité des hommes, L'inégalité des hommes nan, w ap wè sous la vrèman kote l sòti. E paske o depa nou pa t antann nou sou kèk pwen. Nou pa antann nou sou kèk pwen. E sa p ap janm rive ke nou antann nou sou tout bagay. Men gen yon grenn bagay ke nou te vin fè ki se ki sa nou rele konsesyon. Se sa k vin bay nesans avèk dwa entènasyonal yo. Ou vin wè ke peyi ki vin bay nesans, ki vin retire, sispann ke Sosyete dè Nasyon an, SDN nan, ki vin ranplase pa ONU. ONU a li menm, li vin, a pati de Dezyèm Gè Mondyal, li vin parèt ke l di bon, bon, li ta pi bon pou nou antann nou, pou nou chèche lapè dan le mond, men sa, men sa, men sa, epi, bon, vin antann nou. Men, se pa yon antant k ap dire, paske genyen sa nou rele rapò de fòs. Rapò de fòs la, se li menm ki gouvène tout, tout, tout bagay. L'ONU an menm, li gouvène, dirije pa sa nou rele peyi ki genyen ni, premyèman, dwa de veto yo, epi li gouvène pa grann pwisans yo. Grann pwisans yo. Se yo menm ki ap ki ap gouvène, se ap k ap dirije l'ONU. E se nan tout bagay. Ke se swa rive nan yon famiy, n ap pwopoze dè lwa, dè prensip, sesi sela. Men, gon moun, se pa, li pa gen diskou non. Se menm tout sa nou di yo epi l parèt an bòs, epi l parèt li di bon, twòp pale anpil. Kisa fanmiy la bezwen? Epi tout bagay gentan disponib, se li menm ki peye. Ou mèt wè tout prensip ke w t ap etabli yo, menm si yo te se yo ki te ka pi bon, men moun ki pale avèk pòch li a, se li tout moun tande. Se li tout moun tande. M kwè se konsa ke nou ap vin konprann sa k ap pase la. E menm m sonje gè kote ke lè ke yo ta pral fè gè avèk Saddam Hussein, fè tout bagay sa yo, ke L'ONU pa t dakò. L'ONU pa t dakò. E Bush di konsa, tout sa k pa avè m, ou kont mwen. Ke w dakò, ke w pa dakò, m ap fè l. Sa, ki sa k te ba l pwisans pou l fè l? Se paske li genyen kapasite ekonomik lan, sa l di se sa. Ki finans kòmand. Se prensip sa ke li menm li te aplike. E se menm jan, Poutine gen manda entènasyonal dèyè l, men Poutine ap mache tout kote. Poutine sot rankontre avèk Donald Trump wi, sa w te panse? Men pandansetan, Maduro li menm li lòt bò a al gade ak dakizasyon yo, enben w panse ke bon poukisa nou pran Maduro pou menm chèf dakizasyon ke n mete sou do l yo, epi nou kite Poutine n ap rankontre avè l, n ap bwè diven? Se paske kabrit gade je mèt pak avan l rantre. 2 peyi ki se 2 bòs, 2 grann pwisans, yo toujou antann yo. Epi m renmen lè anpil Ayisyen ap di yo pou tèl peyi, bon, ke w pou tèl peyi, ke w pa pou tèl peyi, pou chwazi, bon, santiman pa w la p ap itil absoliman anyen. E l p ap vle di anyen. Mwen tèlman wè Ayisyen k ap joure Ayisyen ki sanwont, k al sipòte Iran. Men m pa wè lojik la. Si moun nan estime ke Iran te chita chita l ou vin anmède l, menm ou menm ou konn lakay ou, ou gon timoun ki se pwòp pitit ou, li leve l al anmède yon lòt timoun, ou malgre w di l non ou wè l al fè sa. Men lè w wè yon timoun, lè w wè lòt timoun nan doke l, pafwa w konn di se bon pou li. ki di non, Etazini tou prè nou, se li, se la nou vle ale. Se, bon, mwen menm, mwen jwenn yon zanmi m ki tag mwen ki di si yo ta bay 4 paspò ameriken, etsetera, li site 4 paspò, kiyès, ki paspò ke m t ap pran? M di men m pa wè yo site paspò ayisyen an. M pa wè yo site paspò ayisyen an. Kounye a w mete m au pied du mur nan yon gè ki pa konsène m nan absoliman anyen. Ki kote gè a t ap konsène m? Se si mwen menm m te ka, m t ap, kòmsi m t ap gon dwa avèk mikwo sa a, ke pawòl mwen an t ap itil kèlke choz. Li t ap itil a yon bagay. Men menm si m te di tout sa m te ka di, m te ekri tout sa m te ka ekri, men sa pa t ap fè yo kanpe gè a ni kontinye li. Se vre m ka regrèt si yon bagay pase Etazini, men regrè m nan, se paske se yon santiman ke l ye pou frè m ke m genyen lòt bò a, zanmi m ke m genyen, ke fanmi m, etsetera, pwòch mwen. Tout Ayisyen se fanmi tout Ayisyen. Kominote nou an li lòt bò a. Men, dan lansanm, opinyon pa m nan, avi pa m nan, p ap sèvi a absoliman anyen. Nou pa bezwen goumen pou sa, nou pa bezwen pa antann nou sou sa. E de peyi ki an gè, de peyi ki an gè, se de peyi, bon, ban m pa di de peyi, de peyi ki chwazi fè lagè. Lè m di de peyi ki an gè, sa ka rive ke gen youn ki pa t prepare pou gè a, epi lòt la rive l frape l. Sa, lè m di ki chwazi fè lagè, se de peyi ki gen anpil pwoblèm lakay yo ke yo gentan rezoud. Gen anpil pwoblèm lakay peyi sa yo ke yo gentan rezoud deja. Kounye a la se surplus a. Tande m byen, se surplus a. Yo kite, kounye a la yo voye l nan fabrikasyon zam pou y al fè lagè. Sa m vle di pa la? Prenons le cas nou menm an Ayiti ki poko rezoud menm yon pwoblèm. Bon, m pa ka di ki poko rezoud yon pwoblèm, ki poko prè pou rezoud yon pwoblèm. Si w sonje nou gen yon pwoblèm nou rezoud, ou mèt ekri li, mwen menm m a byen fè konesans avè l. Depi 1804, nou ta ka peyi ki vini touswit aprè Etazini, byen ke m ap gen yon emisyon pou m prezante, pou m prezante ki pral vrèman fè w konprann kontèks, kontèks Ayiti ki pèmèt ke li la. Gen anpil moun ki spekile, ki sa, men se istwa tou dabò. Pou al feyite, epi w ap wè kòmsi ki sa ki pèmèt ke nou la. Epi ki, touswit aprè Etazini, nou poko jiskaprezan an mezi pou n rezoud okenn pwoblèm. Si nou gon pwoblèm nou rezoud, se yon bagay ki de manyè negatif, se desann n ap desann. Pa egzanp, li te yon nivo, nou pran l nou mete l pi ba. Sa vle di nou t ap monte, nou pran l nou desann. Menm Lachin, menm Lachin ki rive jodi a kòm yon sipèpwisans mondyal, nou menm, dan lèzane 60, nou te devan l. Sa fò konnen l. Nou te devan Lachin, ke se swa sur le plan économique ni sur le plan militaire. Kounye a la, mande m nan ki eta nou ye, nou pa menm kamarad, nou pa menm, kote peyi sa yo kanpe ap pale, nou pa menm ka parèt. Sa vle di, nou pa chwazi rezoud okenn pwoblèm. Nou pa rezoud pwoblèm manje, nou pa rezoud pwoblèm sante, nou pa rezoud pwoblèm sekirite, nou pa rezoud pwoblèm, tankou nou ta kapab di, pwoblèm anviwònman. Paske pwoblèm anviwònman, m wè gen anpil moun ki pran anviwònman pou yon bagay ki, ke yo minimize l. L'environnement, c'est le premier des droits humains. Premye dwa moun nan gen se dwa a lanviwònman. Paske, nou, bon, ka toujou gon deba ant dwa a lavi e dwa a lanviwònman, men dwa a lavi a vini aprè dwa a lanviwònman, paske anviwònman, letan pou te egziste, ou te vin jwenn li la. Se sa k fè ke gen moun ki di dwa a lavi, men anviwònman te gen ladan l dè zèt vivan, wi, men l te gen dè zèt non vivan tou. Pa egzanp, lè yo di Bondye te kreye syèl la avèk tè a, se de zèt non vivan. Sa vle di anviwònman se premye dè dwa de lòm, premye dwa moun nan. Se sa k fè nou pran nenpòt moun nou mete nou mete dirije komin nou yo. M sonje m t ap gade yon majistra ki di ki di jere fatra pa atribisyon lamèri. Se merès Okap la wi. Bon, sa viral sou Facebook ke se pa sou kont lamèri ke fatra ye. Bon. Gen moun ki fè anpil deba, gen moun ki banalize l tou, men m panse ke dwa a lanviwònman, nou poko rezoud pwoblèm sa a. Men, pi gwo pwoblèm ke nou genyen, nou ta dwe rezoud, avan ke nou al panse avèk gwo peyi k ap fè gè, paske gen yon adaj ki di lè w wè 2 elefan ap goumen, moun ki peye po kase a se zèb ki nan forè a. Se zèb yo k pral kraze. Se nou menm nou reprezante zèb yo. Nou wè 2 elefan ap goumen, si n ka rale kò nou, rale kò nou. Avi pa nou, jan m sot di l toutalè la, li p ap itil anyen. Nou jis yon miniskil peyi. Lè m di nou pa rezoud pwoblèm, pi gwo pwoblèm ke nou pa rezoud, nou pa rezoud pwoblèm edikasyon. Menm jan toutalè m sot fè paralèl avèk edikasyon, ant edikasyon avèk sa nou rele, nou te fè paralèl ant l'amour de soi et l'amour propre, nou genyen tou pou nou fè paralèl ant edikasyon e enstriksyon. Se la nou toujou fè anpil erè. Nou konn di nou edike, poutan sa nou ye pa gen okenn rapò avèk edikasyon, se enstriksyon li ye. Sa n al chèche lekòl la, ki rapò l gen avèk edikasyon? Okenn rapò. Men li gen pito rapò avèk enstriksyon. W al chèche enstriksyon an lekòl, men edikasyon an, li bay sitou nan fanmi. Men gon lòt kote ki responsab edikasyon an tou, paske m toujou di sa, kote ki plis responsab edikasyon an, apre fanmi, se legliz. Paske legliz la resevwa ni paran timoun nan, ni timoun nan an menm tan. Li resevwa tout kouch de moun yo. Sa vle di, moun sa yo ka resevwa edikasyon an an menm tan. Men pou enstriksyon an, se peye ou peye pou sa. W ale lekòl, w ale lekòl, w ale, se nan lekòl ou jwenn li. Byen antandi, fòm edikasyon ke nou genyen an, se yon edikasyon enpòte, ke nou pa ka devlope peyi pa nou an avè l, paske li vin genyen yon batay ant kilti nou, li gen yon batay ant kilti nou avèk enstriksyon nou. Fason ke nou enstwi a, w ap toujou wè gon goumen ant timoun nan lè l sot lekòl avèk paran l lè l rive lakay li, avèk moun ki nan zòn nan. Mwen sonje mwen te genyen yon grand sè m, grand sè m nan, men li pa t renmen etidye. Men mwen te renmen liv anpil, chak fwa ke li soti lekòl, pou l, tèt pou yo pa wè m ap etidye, pou yo pa kouri dèyè l pou l al etidye, li mete yon mit nan tèt mwen ke li di m ke si m al etidye, si moun wè m ap etidye, y ap touye m. Se pou sa, kòmsi se pretèks sa ke l pran, se pou sa l pa etidye. Epi mwen menm menm ki pa vle mouri, m pa al etidye ni devan pòtay la, m al etidye jis dèyè. Sa vle di m al kache yon kote pou m etidye. Kounye a, mwen vin twouve m entre l'enclume et le marteau. Ant mwen menm ki lakay la k p ap etidye pou yo pa touye m, avèk mwen menm k al lekòl la ki pral pran baton pou leson. Wè, tout sa se yon pwoblèm dedikasyon. E sa te nan nou menm vrèman. W ap wè, moun nan desann sètifika lontan y ap ba ou sa, ke si l gen malè sou katye a, l byen chèlbè, l byen gaye, lòt semèn nan l kadav. E sa te egziste nan reyalite ayisyèn nan. Sa te egziste nan reyalite ayisyèn nan. Kounye a, mwen menm ki pa vle yo touye m lakay la, m al kache, m pa etidye. Ò, se te fo, se paske pretèks la, se paske pou sè m nan pa t etidye. Mwen menm ki pa vle pran baton, fò m al kache yon kote pou m etidye. M konnen kèk mo leson. Kounye a, se lè yo sot pran kanè pou nou. Depi lekòl la yo pote m, epi li menm l ap mawon, paske pral mete yo sou graj moun ki pa fè mwayèn yo. E se pandan ke m ap grandi, m ap vin konprann ke se pa t vre, mwen oblije etidye pou m reyisi. Paske, premyèman, ou gon presyon, pa ka kite pwomosyon ale kite w. Pwomosyon pa ka ale kite w. Paske si l ale, ou pral reyadapte w ak pwomosyon ki pral vini an. Se kounye a m wè timoun nan pa pase, li vrèman alèz, l al chita nan klas la. Avèk tout dòt moun ki vin nan klas la, li byen fin double klas li. Epi moun ki pale plis nan klas la, se li. Moun ki an reta, se li. Moun ki pa konn leson ankò, se li. Non, se yon mank de pidè. Men, ou gen malè w te double klas sa a, pwomosyon ki te avan, dèyè w la gentan vin jwenn ou, monchè kote w ap rantre nan klas la, lè w chita, se si pwofesè a mande w lapawòl pou w pale. Paske la pa la w, ou te sipoze ale devan deja. Ebyen se menm jan nou di ke nou poko rezoud pwoblèm edikasyon nou, e Gen anpil jan ke nou trete anviwònman an, se yon mank dedikasyon. E m pa konnen kòman sa konn ye sitou nan zòn bò lakay ou Ama. Men, ou wè bò lakay mwen, si moun nan chwazi l pran pil fatra l vin boule l devan, ou gon sèl bagay ou ka fè. Swa w fèmen pòt la pou lafimen an ale, swa ou pati. Men l ap boule l kanmenm. Sa se prèv yon peyi ki p ap dirije. Men se yon minimòm pou moun nan te konnen. Kounye a, ant li menm ki chwazi boule fatra k ap rezoud pwoblèm fatra a, ò ki pa ta dwe rezoud jan l ap rezoud li a, avèk otorite ki pa egziste ditou, fò l ta jwenn yon moun di l non, pa boule l. Men se pa non an sèlman yo ta di, li ta sipoze konn sa. Sa otomatik. Sa otomatik. Kounye a ou pa wè ki kote pwoblèm nan ye. Si w ap chèche pwoblèm nan, si w di w wè l, sè ke ou pa wè, sè ke pwoblèm nan ou pa wè l vrèman. Si yon moun eksplike w pwoblèm sa, ou konprann li, sa vle di se moun nan ki te mal eksplike w. Se pa paske w konprann vrèman. Kounye a ou pral chèche l. Èske l lakay moun nan an swa? Paske moun k ap boule fatra li pa yon timoun, li ta sipoze ke depi nan anfans li pou l ta konnen ke yo pa t sipoze jete fatra atè. Paske fò l pwoteje anviwònman ki se premye, le premier dwa moun nan, premye dwa de lòm. Premye dwa moun nan se dwa a lanviwònman. Kounye a w ba l respire yon è ki polye, e sesi pa sèlman ba l respire l, nou jete yo nenpòt kote. E kote ki pi pwòp yo se kote se vil ki ki nan fè pati de segonn kategori yo. Nan peyi Dayiti tout grand vil yo, w ap wè mitan vil la se yon mache, men n ap boule anpil fatra, nou jete anpil fatra. Men se yon pwoblèm edikasyon ki pa rezoud. Ò se yon pwoblèm ki p ap ka rezoud avèk jenerasyon sa a. Se yon pwosesis, se yon pwosedi, l ap pran tan. L ap pran tan. Pwoblèm anviwònman pa sèlman rete kote ke n ap jete fatra. Lè w al gade, se sa m ap di w la, fò w byen konprann li. Lè w ap voye je w sou peyi k ap fè lagè yo, se yon seri de peyi ki rezoud pwoblèm sa yo deja. Kounye a ki twò ben k al goumen. Se menm jan lakay ou. Ou parèt, kon timoun nan grangou, nan kwen w ap jwenn li an, se dè manje li ye. Li poko sou batay. Men imedyatman vant li plen, li pa wè sa pou l fè. Ebyen se goumen l pral goumen. Ebyen se menm jan, gon pil pwoblèm peyi sa yo rezoud deja epi yo pa rezoud li avan yè. Yon seri de pwoblèm ke yo rezoud byen dè tan. Se sa k fè w wè gon zanmi m ki di m, nan ki ane nou ye? M di, men non, nou o mwayennaj. Nou o mwayennaj. Sa vle di nou poko gen okenn rapò avèk sa nou rele sivilizasyon paske minimòm ou panse moun nan ta ka konnen an pou l ta aji etan kon moun ki sivilize, men sa a se yon gwo batay li ye pou li nan an 2026. Gade kòman nou konstwi nan vil pa nou an e eskize m si gen anpil lòt moun ki ta ka konprann ke m pa t dwe di sa, men nou bay lanmè a do. Al gade tout vil nan gran vil, al gade wi, yo bay lanmè a fas. Men nou menm se do nou bay lanmè a. Kisa sa vle di? Premyèman, nou pa konn enpòtans lanmè a. Dezyèmman, nou pa ta dwe, moun ki konstwi bò lanmè a, se pa yo ki ta dwe abite devan lanmè a. Twazyèmman, nou bezwen espas sa pou nou jete fatra. Pa sèlman pou nou jete fatra, fatra sèlman, w ap wè moun sa yo se anpil moun ki pa fè konstwi, ki pa konstwi yon twalèt, men ki jis jere yo nan lanmè a. Lè l rantre, li pa gon fòs vrèman epi l lage l nan lanmè a. Se sa nou fè an 2026. Mwen sonje mwen gon zanmi m, yon ansyen kondisip mwen, ki vini il y a 2 ans de cela, avèk yon ti pitit li, epi nou chita ansanm n ap gade yon match foutbòl sou teren an. Men piske se yon timoun, m ap leve. M ap leve mwen menm, m di, manman l di, ki kote, ki kote pou n ta lage fatra? Men byen ke li se moun Senlwi, li abite bò teren an tou, men li gentan tou di w ke yo pa lage, yo pa aprann li lage fatra atè. Se sa m ap pale w de edikasyon an. Li soti yon kote ke yo pa lage fatra atè, yo jere sa. Epi m di, bon, piske m ap leve, m ta pral achte yon bagay mwen menm, epi m di, tou ban m po a, m a jete l. Pitit lan, lè m pran l nan men l, li pa dakò. Li pa dakò. Manman di m ke non, yo pa aprann li pou moun jete fatra pou li. Alò, pandansetan, ou twouve sa biza. Men se sa ki edikasyon an, se egzanp sa pou m pran pou m moutre w kisa menm ki edikasyon an. Se menm sa nou minimize, n ap fè gwo ponyèt, gwo gòj avè l la wi. Se li menm menm ki edikasyon an. Lè yo di w nou poko edike a, nou poko edike vre. Ou pa bezwen al goumen pou sa. E kounye a la, lè w jwenn yon moun ki edike, ki bò kot yon foul moun ki pa edike, moun sa gen yon chwa, parèt kòrèk. Mete w menm jan avèk foul la. Sinon, yo pral di w, w ap fè estera. Ou dimwens, w ap fè zizi. Ou gen tout pwoblèm monn. C'est le ciel qui t'est tombé dessus. Epi, pitit la di, mwen oblije pran pitit la pou l ale, lè l rive li menm ki pran fatra ki lage l nan poubèl la pou l tounen. Paske nan aprantisaj li, se sa yo fè pou li. Se sa yo aprann li ki primòdyal. Pandan yo te pral di sa se yon minimòm, men pou nou, se yon montay. Ou wè sa pou ta aprann yon granmoun li, paske nou gentan vire sosyete yon sosyete I don't care. Yon sosyete ki mele. Lè m di ke toutalè la ke se yon sosyete ke kiyès k ap dirije l, men pa sèlman moun k ap dirije a. Pa sèlman moun k ap dirije a. Lwa yo te toujou la. Paske menm jan yo di an dwa, yo di nul n'est censé ignorer la loi. Nul n'est censé ignorer la loi. Men fòk gon kote lwa sa te entèdi moun nan jete fatra nan mitan lari a, boule fatra nan mitan lari a. Kounye a la, fòk gon fòs kontrenyant ki di ke moun sa a, si l fè sa, men ki pèn k ap tann li. Enben, timoun sa ou wè avèk paran l ki parèt ki pa aksepte ni moun jete fatra pou li, ni moun lage fatra atè, enben se paske yo konnen lakay yo si yo fè l, yo gentan konnen yo gon amann y ap peye pou sa. Enben kounye a la, piske yo gentan konnen se pa fasil pou moun nan chwazi de bon gre pou l respekte lwa yo, kisa yo fè? Yo mete amann lan, yo mete yon lwa pou sa. Men kounye a la, kisa k pral pèmèt ke Leta li menm, li jwenn mwayen, kòmsi jiskaske li jwenn taks pou l al nan gè a? Enben se demeplè sa yo wi. Se jan de moun sa yo wi. E pa tout tan w tande y ap bay moun yo tikè ni Ozetazini, yo bay yo nan tout peyi. Imedyatman ke ou kite 13 la, w al sou 14 epi w tou gentan jwenn yo atrap ou. Se sa k fè ke peyi kote lwa yo pa respekte yo, se peyi ki bay plis pòv, peyi sa yo rete pòv tou. Paske Leta vin pa jwenn mwayen pou l fonksyone. Ou imajine yo ta di ke y ap fè moun ki pran, ou fin bwè ji yo lage po a atè nan lari a, yo fè w peye, yo fè w peye 25 goud pou sa. Èske w wè konbyen 25 goud Leta t ap gentan rantre? Premyèman, lari a t ap rete pwòp, paske moun yo t ap evite peye 25 goud la Pou, kounye a pral di, a, yon ti boutèy m lage atè a, pou sa ta koute m 25 goud. Men non. Paske se yon prensip ki dwe respekte, ò fò Leta jwenn mwayen pou l fonksyone, men li fè kòb la sou moun ki pa vle respekte lalwa. M pa konnen gen moun si gen moun la ki twò pase frekante ri Aleksann. Men nou pa ka rele ri Aleksann ankò. Nou ka rele l pakin Aleksann. M pran egzanp lan. Nou ka rele l pakin Aleksann. Ya k fè n rele emisyon an sosyete. Pakin Aleksann, men dezòd ki genyen nan pakin lan, se a kèlke mèt ou jwenn yo pake machin, moun sa chwazi pake machin li agoch epi sa ou pake adwat. Si ou menm w ap mache, ou chwazi frekante ri sa, ou gen pou w ap fè ri a konsa. Paske ou jwenn yon gwoup machin anwo, ou jwenn menm gran ri a. E boulva Le Nord Louisien ou di mwens rue Sténio Vincent. Se ankò yon pakin. Men machin ki gare nan pakin sa yo, se yon seri de machin kote ke otorite yo ta sipoze vin remoke. Enben nan tout peyi nan mond lan, lè ke sou vwa piblik la, ou pran machin ki an pàn ou mete la, ou mal pake l, kisa yo fè? Yo toyin li. Lè yo fin toyin li, e pa pou granmesi yo vin rann ou sèvis la a. Sa vle di machin ou an pàn, se la l kanpe. Men gon moun ki vin rann ou yon sèvis ki retire l pou ou, k al mete l yon kote. M panse dènyèman gen, m jwenn de twa mesye, men m te panse ke deba yo a te jis, kòman fè gen yon gwoup udmo ki ap, bon yo te chwazi sa kòm yon pèsekisyon, men yo pa pèsekite yo an swa, men lè w pran paralèlman avèk jan ke nou kite gon pil machin ki nan ri Aleksann lan, ki kanpe machin yo an pàn dè e dè zane. Epi machin nan kanpe la pou si mèt li ka ranje l, li vin chwazi de, si l ap fè 2 zan, 3 zan, 4 an, li ranje l, si pa ka ranje l tou, si se demolisè l ap bay li, se demolisè a ki konnen ki lè l ap vin retire l. Men m panse ke otorite yo te ka fon koudèy sou sa tou, paske sa yo konn koze aksidan, machin ki mal gare yo. Pandan ke w ap mande chofè taksi a X, ou mande l Y, men pandan l ap kouri nan lari a tou, gon yon endividi ki mete yon machin nan lari a k pa t dwe pake la tou, pandan yo pase devan l pou vin kanpe l li menm. Sa vle di yo twouve ke pèsekisyon an fèt kont yo. Se yon sòt de pèsekisyon, si w kite A w al pran B, pandan tou lè de yo koze prejidis. Sa vle di ke, m panse ke otorite yo te ka fè yon koudèy sou sa, men se menm jan n sot di l toutalè a. Se kiyès ki mèt machin yo? Se kiyès ki mèt machin yo? Kiyès ki mèt machin ki mal pake a? Kounye a, machin nan mal pake an fonksyon de kiyès ki posede machin sa a. Li bay pwoblèm an fonksyon de kiyès ki sou li. Moun nan k ap kondwi pa gen pwoblèm, li kanpe nan mitan lari a, li pa bezwen teni kont de kantite ke l bloke lari a, ke l fè doub pakin, 2 chofè yo kanpe y ap pale, yo vide mezi koze y ap vide, moun ki dèyè tann, moun ki, tout moun dwe tann. Men kounye a la, li s on dezòd, se kiyès ki kondiktè yo. Si se mesye entèl, bon, nou sipoze tann. Epi l ap fin di tout sa l di, byen ke sa y ap diskite a te ka fèt sou telefòn, len gen telefòn lòt. On senp apèl te ka rezoud pwoblèm nan. Se konsa sa ye nan peyi ki p ap dirije. Depi nou p ap dirije, se yon dezòd sur toute la ligne. E kounye a la, ou konn sa ki pwoblèm nan, sa pwoblèm edikasyon an p ap ka rezoud d'un coup, se paske tout moun vin pran sa kòm yon bagay ki nòmal. Wè toutan ke li pa bon, se lè w poko abitye avè l. Se lè w poko abitye avè l. Ou di mwens se lè yon moun soti nan lòt sosyete ki ke w wè sa etone l. Moun nan konn etone nan bagay la, w mande sa k etone l la la. Ou di yon ti minim ti bagay sa, men pou li lakay li se yon gwo bagay ke li ye. Se yon gwo bagay ke li ye, nou double jan nou vle. Nou double jan nou vle. Pandansetan, nou pa gen mwayen pou nou fè menm wout pou nou mache. Menm pou nou mache, nou pa gen pou nou fè. Menm wout pou nou mache, nou poko konstwi an 2026. Menm wout pou nou mache. Nou poko konstwi. Sa se yon pwoblèm edikasyon. Pwoblèm edikasyon an, se pou sa m te fè paralèl ant edikasyon avèk enstriksyon. Ou ka enstwi, ou gen tout diplòm ki genyen, men se yon moun ki pa edike. Enstriksyon lan pa gen okenn rapò avèk edikasyon, ou pa edike. Pa gen pwoblèm pou wè ou vini, ou chita, epi pandan se tan, epi nèg la rale sigarèt li, epi l ap pije lafimen an, men kounye a, ou pa kapab, w ap leve. Wi, w ap leve. W ap leve. Konsa tou, mwen sonje mwen sòti avèk yon zanmi mwen, epi men zanmi an fimen. Men, nan gwoup zanmi ki soti yo, gen ladan yo tou ki fimen. Men pou le moman, se misye k ap chwazi fimen. Premye sa l fè, l di nou eskize. Dezyèmman, li deplase, l al fimen. Lè l fin fimen pou l retounen vini nan konvèsasyon nou an, li di, li chèche nan tout pòch li, li pa jwenn chiklèt. Li di, mesye, èske pa gen nèg la k ka ban m yon chiklèt? Paske m sot fimen. Sa s on minimòm. Men kounye a lè w ka rive la epi nèg la parèt li, li l ap fimen epi l rale lafimen. Kounye a se ou si w pa ka pran sant lafimen an k ap deplase. Sa se pou yon lòt pwoblèm li ye, se yon pwoblèm dedikasyon. Yon sosyete, edikasyon elèv yon nasyon. Men toutan nou plis mal edike, oudimwens nou pa edike, se plis n ap desann, paske l'abîme n'a pas de profondeur. Pa gen pwoblèm si n ap desann. N ap desann. Nou p ap janm ka rive paske abim nan pa gen pwofondè. Si w chwazi desann, n ap desann. E nou vin kreye menm dezòd sa a, menm dezòd sa a, pa sèlman nan espas piblik yo, men nou kreye dezòd sa a tou nan espas prive yo. Pa egzanp, menm nan fanmi yo, epi gen yon gwoup moun ki pa aksepte yon bagay, men w vle vin enpoze l, enpoze l pandan se tan gen anpil lòt moun ke w rann kont ke li p ap fè byen. Yon fimè, pa egzanp, li ka rete nan kay la la anndan, l ap fimen, pandan ke tout moun ap pale. Ki, e, atansyon, se pa di m di moun pa fimen non. M pa di sa non. Se manyè la. Se yon egzanp ke m pran. M te gentan pran egzanp la sou fason ke nou gare, nou gare veyikil nou yo nan tout lari a. Paske, menm si otorite a pase l wè l mal gare, men l ap degaje l kanmenm, li pase, li ale. Sa p ap di pyès moun absoliman anyen. Sa p ap di pyès moun absoliman anyen. Sa vin nòmal, li vin parèt kòrèk. M sonje, m sonje lè lè m t ap fè filozofi, te genyen yon sijè ke, èske se Gaston Bachelard? M pa sonje. Li te di ke l'important dans la vie morale est-il de paraître correct? Èske li enpòtan, menm si w konnen sa p ap bon, men piske w wè tout lòt moun ap fè l, èske w dwe parèt kòrèk? Pou kòrèk, fò w fè menm sa moun yo fè a. Ay, pou parèt kòrèk, fò w fè sa moun yo fè a, e li jwenn tout moun ap fè. Kounye a, se lè sa w kite foul la trennen w. Enben, se menm jan. Nou tou ale pami lafoul. Nou fè egzakteman sa tout moun ap dakò a. Èske w konnen, Oze, ou konn gen verite a. Epi, piske tout moun dakò se aksepte mansonj lan. Epi w vin santi w nan enkapasite pou ta vin parèt avèk verite a. Men, se anpil kouraj wi. Fò gen anpil kouraj wi. M pral pran yon egzanp avè w. Mwen genyen yon ti kouzen m. Misye pa Ayiti nan moman an. Pandan ke mwen kanpe, m ap pale a yon zanmi m nan gran wout la. Epi misye ap vini. Pandan l ap vini, li gen yon ti baton nan men l. Men w konnen, ti gason toujou, li pran ti baton an, li mete nan pla men l, epi l ap gade ti baton an anlè, l ap kenbe l pou ti baton an pa tonbe. Epi l gen yon jan l ap jwe l. Epi, sèlman misye ki nan wout la avèk mwen menm, avèk zanmi m nan, nou twa. Mwen menm, mwen voye zye m pa wè pyès moun. Men misye prèske rive sou mwen. Li nan distans yon de twa mèt. Epi se sèlman m tande misye kriye, li site non yon moun. Non moun l ap site a se yon vwazen. Li di se vwazen an ki fè l tonbe. Men mwen m panse, piske m wè l pou kò l, se yon ti baton m wè nan men l. Mwen m panse se yon timoun k ap plezante. Epi, lè m gade m wè l pèsiste, se zanmi m nan ki di m, ò, rive gade sa l genyen, sanble l blese. Epi lè m rive vrèman, mwen jwenn jenou l, jenou an tèlman fann se de men m mete nan tèt, epi zo a parèt tou blanch. M ap gade wotil la. Epi l ap rele, l ap site non vwazen an, ke vwazen an fè l tonbe. Kounye a, ki sa k pase? Mwen menm ki se yon moun ki m pa, mwen m pa nan san menm. Depi blese, m tou vire. Vire m vire a, m kite lòt moun yo pran l, yo leve l. Epi papa misye ki se tonton m, li ale avè l. Lè m rive nan lakou a, mwen m vini m pran ti tan, epi lè m, se lè m rive, mwen tande tout moun ap di kòman vwazin nan fè mechan konsa, li fè pitit la tonbe. Sa vle di tout moun gentan admèt ke se vwazin nan. Vwazin nan menm lakay li, li poko menm parèt pou l okouran de sa yo akize l la. Epi se lè mwen menm m parèt, m di, kiyès ki fè w tonbe? Kounye a li di m, men tèl moun, li pouse l, li tonbe sou jenou. Kounye a fò w gen anpil kouraj kounye a la pou defann vwazin nan wi. Kounye a mwen rele tonton m, mwen di tonton m, ou konn sa k pase? Mwen twouve sa vrèman biza pou ke mwen menm mwen kanpe avèk ti kouzen m nan nan wout la, mwen pa wè pyès moun pou l site non lòt moun ki fè l tonbe. M di sa biza. Vrèman biza. Si misye te di se mwen menm ki fè l tonbe, omwen sa t ap gon sans. Bon, l pa rekonèt zanmi m nan. Si l te di se misye ki fè l tonbe, se mwen menm ki fè l tonbe, m te ka di omwen sa li sanse. Men li site non yon moun ki pa menm la, mwen menm ki kanpe nan wout la, m pa wè moun nan. M di, tanpri tonton, pa kite koze sa rive nan bouch vwazin nan. Epi m di moun yo, tanpri, nou konn kòman l fè tonbe? M se meyè moun ki ka eksplike kòman l fè tonbe. Paske li m gentan wè se yon moun ki kòmsi pèdi bon sans li, ki tonbe, ki blese. M di, mwen jis wè l ap parèt sou mwen avèk yon ti baton nan men l, epi aprè m jis tande l ap rele, l ap site non vwazin nan vrèman. M pa konn kòman l te wè l, kòman l pa t wè l, men vwazin nan pa t nan wout la. Poutan, lè tonton m di, bon, li pa konprann bagay sa a. M di, men rive kay vwazin nan. Epi mwen rive avèk tonton m, lè m rive, mwen jwenn vwazin nan, men l plen farin, l ap woule bòy. M pa konn nan ki dimansyon w konprann sa a. Sa vle di, gen anpil moun ki te ka mele nan yon bagay konsa. Paske timoun nan tonbe, se yon timoun li ye, li tonbe, epi yo akize w. Men ou menm ki pa konnen absoliman anyen. Anyen de sa k pase a. Ebyen se pou m di w wè verite a, verite a, fò gen anpil kouraj pou fè l parèt nan yon foul ki gentan admèt mansonj lan pou verite a. Fò gen anpil kouraj pou parèt pou fè sa. E bon, mwen m te gen kouraj, m te defann, m pa t defann vwazin nan, vwazin nan, m te just di laverite. Lè w di laverite, se pa moun ou defann. Ou just di egzakteman sa ki vrè. Sa ki vrè. M bay vèsyon ke m t ap, ke m te wè a. Epi aprè, efektivman vre. Bon, sa k tèrib la, an landemen, pye a gen vè. Nan maten. Nan landemen pye a gen vè. Sa se te yon lòt sòt, lòt bagay. Bon, sa, m konnen nou fò ladann tou. Nou fò ladann. Se menm jan dènyèman, m pa di m touye nou a istwa, men se enpòtan. Mwen jwenn yon gwoup zanmi, n ap fè deba. M di, bon, èske an swa nou ka kalifye Satan de mechan? Si chak fwa nou menm n al kote l, n al nwi l, se yon bagay mal nou mande. M pa konprann si w konprann nyans lan. Men, lè moun ki al kote l yo, se mal nou mande. Si l ka fè mal la, al mande l byen an tou. Si pa egzanp, Oze posede yon bèf, mwen m posede yon kabrit, m vann kabrit mwen an, m al chachte bagay pou m touye bèf Oze a, poutèt pou nou ka a zewo. Men, m te ka fè yon lòt bagay, m te ka ale tou pou m di, Enben, pèmèt ke m gon bèf tou. Kounye a se lè w wè l pa fè byen an, kounye a ou t ap sakrifye l pafwa, e, men pa pafwa, paske nou menm m santi ke moun k ap sèvi Satan yo pi mechan pase Satan. Pafwa l konn ba yo ide. L konn di, a entèl inosan, poukisa w pa wè se yon moun, yon dyab lè w trete de mal k ap di yon moun ke pa fè sa. Men se paske sèvo nou li santre vers le mal. Li santre vers le mal. Se mal la ki domine sèvo nou, n al chache yon èd ki pou ede nou materyalize sa ki te andedan tèt nou an. N al chache yon moun pou materyalize sa ki andedan tèt nou an. Se menm jan si nou konsidere studio sa, ke nan dat inogirasyon l lan, se pa dat sa studio a li menm li pran nesans. Li te gentan pran nesans andedan tèt moun ki te prevwa vin materyalize l la. Se depi la wi studio a studio. Se depi nan ide a. Se depi nan ide a. Pa egzanp, lè w parèt yon kote ou yon bèl bagay. Men se pa lè w wè l la, lè yo di w li prè a, se pa lè sa. Se depi nan moman ke nou te gen ide pou nou te ba l nesans lan, pou nou te fonde l la. Se depi la l gentan pran nesans. Li pran nesans nan sèvo, andedan tèt Aman, ke piblik la potko wè l. Paske sa k te nan tèt ou an, fò w te materyalize l yo menm pou yo te wè l. E, m sonje moun ki te gen ide pou te vini avèk Hollywood Ozetazini, men lè inogirasyon an, dezole, li pa t la. Lè tout diskou, men vin gen yon tristès, gen yon lapèn, paske moun sa gentan desede, li pa wè reyalizasyon an. Men atansyon, si l pa t wè l, nou menm jodi a ki t ap inogire l la, nou pa t ap ka wè l. Se nyans lan m vle fè w konprann nan wi. Se paske l te wè l avan, li mouri, men li kite l pou w wè l dèyè ou menm. Se wè l te wè ide a, l te wè pwojè a, li te gentan wè l, li vin materyalize l poutèt pou je lemond ka wè l. Se sa k fè l toujou bon fè yon bagay pou yo wè. Se sa k fè yo di w, un homme n'est jamais mort si sa mémoire vit dans la mémoire des autres. M te ka pase dezyèm la, memwa la pa sèl. Si memwa moun sa ki mouri a, l al viv nan memwa lòt moun, sa vle di moun sa pa mouri. Moun ki mouri a se moun ki ale men ki pa kite èv li. Li pa kite èv li. E se pou youn nan bagay m ap toujou di nou sa. Aman nan pwen nou rive la, se yon konsèy wi. M serye, se avèk anpil kouraj ke m ap di sa m ap di a. Depi le mond è mond, sa yo toujou rive ke desizyon ke nou toujou ap pran yo, nou pran yo sou emosyon. Nou pran yo sou aparans. Gon bagay ki pouse nou n al la. Men, ane sa nou nan ane elektoral. M konseye nou fè yon chwa kalkile. E se ane ke m konseye tout moun al vote. M konseye plis moun al vote. Konseye m konseye yo al vote a, fè yon chwa kalkile. E m ap gen nan emisyon m ede nou tou. Si nou pa tande m, nou pa tande m. E m pral pran yon seri de, ah, m tèlman gen bagay andedan tèt mwen pou m vin di nou nan bagay ki pase nan istwa peyi sa a. Eskize m t ap di m frape w. Ki pase nan istwa peyi sa a, m pral pran yon seri de paramèt avè w, m pral di w lè nou fè tèl bagay, men ki rezilta l bay. Se pou youn nan rezon ke Ayiti pa bezwen kopye sou istwa pyès lòt peyi. Li gen pwòp istwa pa l, pou l konnen men egzakteman sa l te fè nan yon tan, men ki rezilta l te bay, men nou refè yo, men ki rezilta yo bay. Men ki rezilta yo bay. E ou mèt al chèche nan ansyen pòs ke m te fè sou Facebook, lè CPT a t ap moute, m te tou konpare l. M t ale an 56, m te pran youn ki te moute, men kisa l te bay. Byen ke sa 56 la te gen plis moun, sa gen 9. Sa te gen 9. Men, si l gon bagay ke l te bay de rich, apre sa, absoliman anyen. E pou m ap tounen pou m di nou, Si nou gen yon bagay n ap fè k ap itil nou, fè yon chwa kalkile. Pa fè l sou emosyon, pa fè l sou aparans, byen ke Bib la di lèzòm se sou aparans pou l gade moun nan, li pa gen kapasite pou l gade moun nan kè. Men ou ka gade sou èv moun nan, kapasite moun nan, paske sitou moun ki prale nan paleman yo, se sèl kote pou nou pa voye moun ki medyòk. Se sèl kote pou nou pa voye moun ki medyòk. Genyen yon kritè m konn tande anpil moun, kritè sa wi, e sou kritè sa nou te vote anpil moun, moun ki pa konn pale ak moun. Wi, yon moun ki pral nan paleman, n ap voye moun ki pa konn pale avèk moun nan. Nou voye l, n ap vote moun ki deja gen kay, ki gen sesi sela, wi. Men si l medyòk, sa kay li an ka fè, se ide ki dirije mond lan. Le monde appartient à ceux qui n'ont rien. Le monde est appartenu à ceux qui n'ont rien. E a sou baz sa, paske moun nan pa gen kay, bon m pap vote l, se kay li pa gen, sesi, sela. Pa gen pwoblèm. Ou panse sa se yon kritè pou vote yon moun. Pandansetan, ou pa ale sou kapasite moun nan. Kapasite l sèlman, pa sèlman kapasite entèlèktyèl li non. Paske fò l gon kapasite moral, yon fòs kòmsi pou l al enpoze. Pou l al enpoze. Dayè, si m gon moun m ap voye nan paleman, yon kote ke se lapawòl ki pral pran. Yon kote se lapawòl ki pral pran. Nan emisyon Sosyete jodi a, m kwè, tande konsèy mwen yo. Yon kote se lapawòl ki pral pran, kounye a w voye yon moun ou pa t janm te wè menm nan dam legliz la oubyen menm nan gwoup dòm legliz la, l te kanpe devan 4 moun ki t ap pale. Kounye a w voye l nan bann chen mechan sa yo. Depi l rive l ap enpresyone. Sèl sa l ka fè, li ka vote pou ou kont, men pa gon pwojè de lwa k ap ka pase. Yon pwopozisyon de preferans, eskize m paske se lè m ap pale de palmantè se pwopozisyon de lwa. Bon, menm si l ta gen, li ta gen de bòn fwa pou l ta di bon, mwen gen tèl pwopozisyon de lwa. Men kòman w pral enpoze l pou l pase? Kòman w pral regwoupe w? Paske fò ou pral fè pati de blòk, de gwoup, pou di bon mesye, bagay yo se konpwomi yo ye, se ban m, m ap ba ou. Kounye a chita w ap bay sèlman, w ap ede lòt moun nan pa yo, epi pa w la sèlman pou w al parèt, prezante l, ou pa ka ni prezante l, ni pou ta defann li. Sa li tiyatwa. Lòt bagay, mwen sot wè gen yon gwoup minis k ap bay anpil diskou tèt chaje. Men, nou konn sa k rive moun sa yo? Se yon pwoblèm de kominikasyon. Pwoblèm de kominikasyon. Kominikasyon, se yon pataj, se pataje l ap pataje avèk moun yo. Kisa ke l gen nan djakout li? Men, pou fè l, ou gen sa pou rele lelegans, lelokans, fò marye yo. Fò marye yo. Kounye a la, men premyèman, m wè gen youn nan minis yo ki te gen yon pwoblèm de sentaks. Kan n pale de pwoblèm sentaks, se kòman pou l konstwi fraz la. Men tout nan nivo sa, ou wè l gen pwoblèm sa. Pandansetan, moun sa ap pale de ki te gen tout pwoblèm sa yo, li gen anpil, yo di w CV l vrèman bon. M wè bagay la se yon package ke li ye. Sa se yon minimòm pou l te gentan konnen ke arive a ce niveau, non. Bon, m ale jis lòt bò a nan diskou, men m sonje gen diskou tèt chaje isit, m sonje gon lè m te nan yon sal inivèsite Pòtoprens, lè y ap moutre m yon diskou bagay, yo di men sa moun lakay m ap fè, bon, se yon bagay tèt chaje, bon, nou pase. Men, resamman la, sa pa gen de twa jou, ke minis planifikasyon an lage yon diskou tèt chaje. Tèt chaje, men se yon ti bagay ke li te ka korije a pati de yon kou de kominikasyon. Anpil egzèsis. Mwen konnen ke genyen enperativman yon gwoup moun ki ta dwe swiv kèk kou de kominikasyon. Sitou moun ki legliz yo. Lidè yo. Lidè yo genyen de bagay ki vini apre Bib la pou nou ta konnen. N ap marye moun chak jou, fò n ta fè, fò n ta gen yon kou dwa sivil, yon kou dwa sivil ki ale vrèman sou pwen sa a. Epi, n ap pran lapawòl chak jou, fòk nou ta pran kèk kou de kominikasyon. Men, konesans koute kòb. Mete l gratis, yo pa bezwen l. Men yo te kab chèche l. Paske sa w minimize jodi a la, sa w minimize ou pa bay tan pou li, e ki nan chan de travay pa w la, si w minimize l jodi a, l ap kase dan w demen. E egzanp lan klè devan nou. Paske minis planifikasyon an, li gen doktora. Nou tande sa m di la? Li gen doktora. Si n al tande diskou minis planifikasyon an, n ap mande kote l ta prale la a. E, pa sèlman lè n rive sou li, non, e nan palman nou te konn wè tout yon seri de gabji, se yon seri de ti bagay ke nou te ka tou korije. Ou te ka toujou al lekòl la, se vre, yo fè mat, yo fè syans sosyal, yo fè fizik, yo fè tout matyè sa yo, wi, se ankò byen. Ou ale nan inivèsite, gen branch ou pran, etsetera. Men gen yon ti bagay ou minimize. Epi demen si Dye vle li kase dan w. L ap kase dan w. E sa m di a la, se pa fasil, e pa pran lapawòl nan yon piblik, sa sa pran. Sa sa pran. Gen tout yon bagay ki rele metòd. Yon bagay ki rele metòd, prezantasyon, diksyon. M di diksyon, diksyon an gen fason ke ou pwononse mo a. Sentaks, sentaks se fason ou konstwi fraz yo. Tonalite. Ou konprann tonalite, m pa rive nan tonalite literè, se pa la m ye, men tonalite a nou ale nan siy de ponktyasyon. M rete tonalite a dans les signes de ponctuation. Pourquoi on utilise ce point, ce point, grammaire? Ou te ka toujou konnen yo, yo di w wi, men kounye a la nan yon diskou. Lè w ap prezante diskou a, pati diskou a, kòman yo ka ede w jere, ekri diskou a. Mwen gen moun ki panse kreyòl la pi fasil toujou. Eh! Se yon lang li ye. Pa moute sou li konsa. E nou fè plis fot an kreyòl ke nou fè l an fransè. Pandan n ap veye wè, wè si m fè yon fot la an fransè, w ap wè tout moun ap wè l. Men m mèt fè 1000 an kreyòl, yo p ap wè l. Se paske kreyòl la vin pi difisil. E a paske w chita w ap pale tout jounen, ou eksprime w. Pou w panse w pale lang manman w ak lang papa w la byen, non. Atansyon! Ou panse ou pale lang manman w ak lang papa w la byen. Se pa vre. Paske tout gen akademi pa yo. Yo tout gen règ pa yo, gen prensip pa yo. E se sa k fè e konsèy sa ke mwen di ke mwen voye bay lidè yo. Lidè yo ke l ap pi bon pou nou, m pa konnen. Tankou M felisite gwoup pastè ki sou zile Latòti yo. M salye yo. Gon lè yo te santi sa nesesè, epi yo te deplase mwen. M salye pastè Chanel. Mwen rive lòt bò a. Mwen fè 3 jou, epi 3 jou, mwen fin simen bon bèt. A, yo te gon bon pwofesè dwa sivil avè yo. Epi, Lè m ap vini, m te vrèman kontan moman mwen aprann ankò paske m ap ansenye yon dezyèm fwa. Lè m ap anseye a, mwen vin aprann de fwa. Oke? Se te bon. Men, pou bò isi, genyen, gen anpil regwoupman. Men sa ki enpòtan, ki primòdyal, m pa janm tande yo di bon yo deplase tèl kad nan kominote a pou vini fòme yo sou se pwen. Nou pa bezwen sa, nou p ap chèche konesans. Konesans pa twòp. A pa m sot di w kòman yon minis kase dan l. Yon minis wi, kounye a pral, souvan w ka wè l t ap moute tèt li, ke l sesi, ke l sela. Yon diskou. M te renmen Mario Andresol ki te jis chwazi li bay diskou pa l la an kreyòl. Se pou peche non. Se yon lang. Sèlman e diskou a se sa w ap di a. Anyen ankò. Yon diskou se sa w ap di. Mwen menm k ap pale la se yon diskou m pwononse. Chak sa w di se yon diskou w pwononse. Si w di se sa diskou a, se sa w ap di a. Bon, ki ka gon pil metòd, tout rès, jan m sot di l la dèyè li, ki marye avèk li, men m panse ke li nesesè pou nou fòme tèt nou. Emisyon sosyete, èske l 3 zè? Èske l 4 è? Oh oh! Sa vle di m gentan fè. Nou pa serye. Ou pa menm fè m siy. 4 è e 11 minit. M pran 11 minit sou lè a la. Ann pran randevou pou vandredi pwochen. A pati de 3 zè, chak vandredi, n ap gen m k ap pote emisyon sosyete pou ou. E vandredi, si Dye ve, mete kaye w prè oubyen mete emisyon an nan favori w. Mete l, paske l ap ka retande l, se pa vre? Byen, w ap ka retande li. W ap kapab retande emisyon an, sitou emisyon k ap fèt vandredi an. M swete w la. Èske te gen kesyon? Non, pa te gen kesyon, men sandout yo ka vin aprè wi. Men si yo vini, m ap swiv yo, m pral bay, m ap pote repons yo vandredi. Wi, n ap jwenn emisyon sa a chak vandredi, 3 zè, sou menm platfòm nan, ki se Oaox Media. Non pa m se Charité Jonas, moun ki t ap fè tout manèv yo. Se te PDG nou, Osé Armand. Nou salye tout moun, nou di nou mèsi paske nou te pase tan sa avèk nou. Ou menm ki pral swiv emisyon an ankò, nou di w ou p ap pèdi, ou p ap regrèt. Fè yon fanmi, yon zanmi, e menm fè ti mennaj lan kontan vin pi fasil avèk Studio Max. Sitou avèk nouvo sèvis li mete disponib yo. Ou menm ki bezwen sèvis sa, sèvis sa, sèvis sa, e menm sèvis sa, Pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ki se 37 15 55 12 oubyen pase nan lokal nou ki baze nan rue Sténio Vincent, Sen Lwi di Nò pou pran sèvis paw la. Pòt nou louvri depi lendi.